Fanmi m yo, kouman nou ye? Gon pwovèb lakay nou ki di, ou pa ka pitit pè pou mouri san batize. Gon lòt ki di tou, ou pa ka fèzè nat pou dòmi atè. Ah! Alò, se savon kay la ki fini, m pral fè yon savon. Men, m ap itilize mantèg. Alò, lan gwo bagay sa n ap gade a la, mwen te gen yon mantèg ke m fonn, epi mwen fonn tou kokoye, lwil kokoye avèk beurre de karite. Alò, kòm nou konnen, mantèg la se pa yon bagay ki nourisan pou lapo, men pou nou regle sa, m ap ajoute, mwen ajoute talè a la, yon lwil doliv, epi kounye a la, n ap mete yon ti lwil maskreti ladan li. Ok. Epi n ap peze tout afè nou, ou konprann? E la, m ap itilize tou lwil esansyèl, m te fè yon melanj de lavand avèk sitwonèl, ok, lavender and lemon grass. Alò, se yon melanj de 2 lwil esansyèl sa yo m te fè. Li trè, trè, trè santi bon, li vrèman fresh kòm sant. Ok, n ap melanje sa ansanm. Jan m te di n talè an, mantèg se pa yon bagay ki nourisan, men m renmen sèvi avè l, espesyalman lè m ap fè savon pou kay la. Ou konprann? La nou wè m mete yon ti turmeric ladan li. Wi. Espesyalman lè m ap fè savon pou kay la, mwen renmen sèvi a mantèg la paske m vrèman renmen teksti ke li bay savon an lè l fini, ou konprann? Epi li bon savon ki di tou, paske ou konnen mantèg a tanperati anbyant se yon lwil ki solid. Alò, li vrèman ede w si w ap chache yon savon ki solid. La, fin melanje turmeric la, lwil la, epi n ap ajoute solisyon d'hydroxyde de sodium nou la. W ap gade la, otomatikman w lage solisyon hydroxyde de sodium nan, w ap gade ke koulè melanj lan kòmanse chanje, li vin yon ti pe pli fonse ke oparavan. Epi tou, w ap remake, w ap wè m pa mete yon pakèt, pakèt, pakèt turmeric. Paske si w mete twòp, l ap fè ke lè w ap benyen avèk savon an, l ap sal bathroom nan, l ap fè bathroom nan tou jòn. Alò, tout bagay yo fèt sou kontwòl, ou konprann? Alò, pou kantite lwil ke m ap sèvi an la, ou wè m mete yon grann kwiyè de turmeric epi se fini. Ou pa bezwen plen l yon pakèt, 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 ok? Alò, pa bliye. Alò, n ap fè yon savon ke nenpòt moun kapab fè li, paske ou wè m sèvi avèk mantèg la. Mantèg la, se li menm ki majorite nan fòmil sa ke m ap itilize a la. Ou konprann? A di ke ou konn ale nan nenpòt makèt la, ou achte mantèg ou, epi ou voye monte, ou konprann? E si w pa ta genyen lòt lwil yo, lwil kokoye a fasil pou jwenn tou. Ou konprann? Men si w ta gen mantèg la sèlman avèk, ou met yon ti lwil doliv. Fò w met yon ti lwil doliv kanmenm ladan li. Paske pou ede ou, paske mantèg la m di nou, l ap lave kò w, se vre. Men li p ap nourisan pou po a. Alò, li toujou rekòmande, lè w ap sèvi a mantèg, ou konprann, w ap mete yon ti lwil doliv ladan l pou w kapab jwenn nourisan, efè nourisan ke lwil doliv lan ap bay la. Ok, la nou fin byen melanje, ou wè m pran lwil esansyèl mwen, lè m prèske fini, w ap wè lè m prèske fini, mwen vini avèk melanj lwil esansyèl mwen, mwen mete. Alò savon an pou m di ou, fè l la pa difisil, se lè w ap peze tout bagay yo ki pran plis tan, espesyalman lè w ap prepare tout bagay, ou konprann? Men pou brase a la, depi w gen machin sa la, plonjè la, m kwè konsa yo rele li, anvan w bat djo, li melanje. Epi tou, pa bezwen tann savon w kòmanse di, di, di lan men w anvan w mete li lan moul ou. Depi w wè l yon konsistans konsa la, depi si w pran l ou wè l fè yon ti mak konsa sou tèt la, sa vle di ke w kapab vèse l lan moul ou. Epi la, m fè yon ti chema sou tèt la, epi m flite yon ti alkòl 70 sou li. Se pou evite ke li ba w bagay yo rele soda ash la, yon ti bagay tankou yon ti cendre blanc ki konn parèt sou tèt savon, espesyalman lè w ap fè savon yon kote ki fwa, ou konprann? Alò, li toujou bon pou flite yon ti 70 pousan alkòl sou tèt li pou kapab evite ke li ba w ti cendre sa sou tèt li. Alò, lelandemen, la m te pran 2 jou anvan m retire l lan moul lan la, epi men chedèv la, men manman penba. Ay! Alò, nou pral kite l la, m ap ba l yon 4 a 6 semèn pou l kapab byen di, pou savon an pa fonn twò vit lan men nou, lè n ap benyen avèk li. Fanmi m yo, mèsi anpil dèske n t ak mwen jodi a. M swete ke nou va wè nan yon lòt videyo ankò. Si w poko fè sa, abòne. pataje, like epi kòmante. Mèsi anpil. Bye bye! Tout.